Salut, salut tout moun, non mwen se Doktè Joseph, mwen se pastè on legliz yo rele Jesus Center Community Church. Legliz lan sitiye nan Fort Pierce, nan zòn Florid lan. An fè ke m pral kanpe devan sanktyè a pou nou kapab wè m, paske m gen yon Mwen genyen yon mesaj trè enpòtan ke mwen vle fè pase avèk a popilasyon ayisyèn nan, kominote ayisyèn nan nan Fort Pierce, PSL oubyen nan tout Treasure Coast lan. Ok. Sa ke m vle di nou an, sa ke mwen vle anonse ke depi nan mwa out, nou gen yon lekòl anglè ki ke nou kòmanse pou nou kapab ede Ayisyen ki fèk rantre nan peyi an, pou yo kapab aprann lang lan trè byen, pou yo aprann ekri an anglè, pale an anglè, epi ke pou yo ka devlope konpreyansyon yo, yon konpreyansyon total. Nou konnen enpòtans lang, si ke yon moun nan yon peyi ou pa pale lang lan, vrèman ou p ap kapab asimile nan kilti a, epi ke gon bann avantaj ke ou p ap twouve. E sa fè ke anpil moun nan kominote nou yo, nan kominote ayisyèn nan soufri anpil paske yo gen yon baryè lengwistik kote ke yo pa gen konpreyansyon lang anglè a, sa fè ke yo pa kapab twouve travay pou yo kapab degaje yo. Epi sa rann lavi yo gen anpil konpleksite. Anfen ke mwen vle envite ou, mwen vle envite ou si ke ou fèk vini nan peyi a, nou gen yon lekòl anglè pou ou menm ki gratwi ti cheri. Anfen ke menm nou ba ou, nou ba ou, nou ba ou kaye, nou ba ou plim. Sèl sa w ap gen pou achte se liv lan. Liv lan ki nou itilize de liv ki koute yon afè de 20 dola. Se sèl sa ke nou mande pou kapab fè. Men lekòl lan free, li free absoliman. Anfen ke ou kapab anwole nan kenenpòt lè, nan kenenpòt lè ou kapab debite. Nou gen pwofesè pou kapab travay ansanm avè ou, pou kapab akomode nan staj ke ou ye a. Epi tou ke chak di, lekòl anglè a, ban m tou di nou, lekòl anglè a, se chak vandredi ke nou fè li de 7 è a 9 è. On fwa pa semèn, chak vandredi a 7 è jiska 9 è. Li trè enpòtan pou nou kapab konprann lang lan epi pou nou kapab fonksyone. Ok? Epi lòt anons ke mwen genyen pou granmoun ayisyen yo, se ke si w gen timoun nan legliz lan menm, nan Jesus Center, nou ofri sa nou rele tutoring pwogram pou timoun yo. Pa egzanp, timoun yo ki gen difikilte avèk matematik, syans, yo pa kapab li byen, oubyen timoun nan high school yo k ap prepare pou tès pou yo al nan kolèj, sa nou rele SAT avèk ACT. Nan legliz lan, nou pouvwa tout bezwen sa yo, nou pouvwa free tutoring, nou tutor timoun yo absoliman for free. Ou pa gen anyen pou peye. Lè ke ou vini, n ap ba yo kaye, n ap ba yo plim pou kapab ede yo pou kapab ede yo fè byen nan lekòl. Anfen ke tutoring nan se chak dimanch de midi edmi jiska 2 zè. Tutoring nan se midi edmi jiska 2 zè. Nou tutor tout sijè, syans, matematik, anglè, konpozisyon, epi syans, epi SAT avèk ACT. Nou gen pwofesè la ki renmen timoun, epi yo vle timoun nan kominote nou an gen anpil siksè. Nou ankouraje ou pou kapab vin avèk timoun yo, afen ke pou yo kapab, se yon siksè, yo menm ki, se timoun nou yo, ki jenerasyon, ki espwa jenerasyon dans le futur. Sètadi ke fò nou kapab envesti nan yo. E legliz la vle ede nou, vle partner ansanm avè nou, kòpore ansanm avè nou pou nou kapab reyisi objektif sa, reyisi, eskize m, bi sa. Anfèt ke adrès lan, adrès legliz lan se 41 46 Okeechobee Road, Unit 72, Fort Pierce. Sètadi ke si nou menm nou rete nan zòn Treasure Coast, Fort Pierce, Vero, oubyen Port Saint Lucie, nou gen dwa familye nou avèk yon gwo batiman ki sitiye nan wout Okeechobee Road la, ok? Se jis apre ke w kite Walmart lan, se la ke school board lan te ye. Apre, se la school board lan te ye. Nou nan menm building sa, li gon gwo parking, nou nan main entrance lan, si ke ou antre, lè w rantre nan main entrance lan, premye pòt w ap wè sou adwat ou an, se legliz lan. Wè, anfèt ke ban m moutre nou, pou nou kapab gen yon ide. So, nou gen yon ide sa ke m ap di nou an. So, anfèt ke n ap tann tout moun, n ap tann tout moun, moun ki vle pale anglè, aprann anglè, chak vandredi de 7 è a 9 è, epi mennen timoun yo pou nou kapab ede yo nan devwa yo, nan difikilte yo gen nan tout matyè, matematik, syans, SAT, ACT, chak dimanch apre legliz de midi edmi jiska 2 zè. Anfèt ke nimewo telefòn nou se 772 985 37 82. 772 985 37 82, epi ke nou gen yon sit entènèt tou, se Jesus Center, jesuscenter.com, jesuscenter.com. Epi ou kapab email nou avèk jesuscentercc@gmail.com. jesuscentercc.com, se adrès nou pou ka vizite nou, oubyen ou ka voye yon email pou nou a jesuscentercc@gmail.com, e nimewo telefòn nan se 772 985 37 82. Nou vle ede ou, nou vle ede kominote an, afen ke pou nou ka gen yon fiti ki amelyore, epi yon fiti ki ke nou gon pèp ki solid, ok? Pou nou ka gen ekonomik solidarite, paske nou pa kapab acheve bagay sa yo si ke nou pa ankouraje edikasyon nan mitan nou e nan mitan timoun nou yo. Pase bòn jounen, ankò se Doktè Joseph. Mèsi anpil pou atansyon.